Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Moyer, m se yon jèn fotograf. Jodi a nou vin avèk yon nouvo videyo pou ou. So, si w poko abone, m ap di w sonje fè l, sonje kòmante, sonje like, paske nou gen ansyen videyo nou sou paj lan tou, m panse ke w ka fon ti gade yo, l ap itil nou anpil, ou menm ki tonbe jodi an sou videyo sa, paske se yon kontinite li ye, gen videyo avan, m panse k ap ede w. So, sou videyo jodi an, nou pral pale de objektif de bwatye, paske se yon kesyon m jwenn anpil sou Instagram mwen, yon kesyon m jwenn anpil sou WhatsApp mwen, jèn fotograf k ap swiv mwen, jèn ki anvi al nan domèn fotografi, yo konn ap di m ke mwen, m anvi achte yon kamera, men m pa konn ki kamera pou m kòmanse, so kòman w ka ede m pou m jwenn ki kamera kòmsi ke m ka kòmanse. M ap di w anpil mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo sa, paske m fè anpil rechèch pou ou, pou m ka ede w jwenn de kamera kòmsi ke ou ka kòmanse avè l avan w vin avanse, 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 paske yo gen pwen fò, yo gen pwen fèb. M panse ke y ap ede w anpil, e sa k fè kòmsi ke m fè yon videyo sou bwatye, plis sou Canon ke Nikon, ke mirrorless, ke ibrid yo. M pa fè videyo kòmsi gran, men m fè videyo sou sa ke mwen manyen e rechèch m fè sou yo. Paske yo vrèman bon, ou ka kòmanse avè yo. So, n ap di mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo sa, paske ou fè nou kontan anpil. Chak fwa ou like, chak fwa ou comment, ou ban nou plis fòs pou nou fè plis rechèch, pou nou pote pi bon videyo pou ou, pi bon enfòmasyon. So, n ap pran ti poz, n ap tounen. Mèsi paske ou t ap gade videyo sa, sa vrèman fè m kontan paske ou tounen pou yon nouvo videyo lakay Moyer ankò sou chèn sa ki se Moyer 3553. Ou menm ki poko follow m pandan w ap gad videyo a, sonje fè sa, ou menm ki poko like, sonje fè sa, ou menm ki poko comment, sonje fè sa. So, m ap di mèsi anpil e paske ou t ap gade videyo mwen. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou ou ki pale de kòman pou achte kamera pou ka debite. So, m panse ke se yon videyo ki vrèman enpòtan, kote ke m jwenn yon pakèt kesyon sou li sou WhatsApp mwen, sou Instagram mwen, kote ke yon pakèt jèn toujou ap di m kòmsi ke yo poko kòmsi ka wè ki kamera pou yo achte paske yo tèlman wè kamera devan yo, tèt yo konn fè yo mal. So, lè konsa mwen di yo pa fè tèt cho, se bidjetize epi w ap ka achte yon kamera pou kòmanse. Paske pou mwen menm, pi bon chwa a se bidjetize epi pou achte yon kamera pou kòmanse. Se sa k fè kòmsi ke nan videyo sa, m fè de rechèch sou kamera, kòmsi ke ou ka kòmanse de 300 pou rive 500, 600 dola, ou ka kòmanse avè yo. So, pa bay tèt ou pwoblèm kòmsi pou pri a, paske mwen menm m te fenk ap kòmanse, m te fokis kòmsi sou pri an ke objektif mwen an. Sa vle di ke objektif ou sipoze genyen, se fòk mwen posede yon kamera. So, jan m te konn di nou deja, m te konn motive tèt mwen alèd de telefòn mwen. M gad telefòn mwen chak maten, m di konsa ke fò m gen kamera sa kanmenm, paske m renmen l, sa vle di ke l se yon sous motivasyon pou mwen. So, pou n kòmanse, premye kamera a, e nou ka kòmanse ladan l ki se yon Canon SL2, EOS SL2. SL2 a se yon bon kamera li ye. M kwè l 18 megapiksèl. M pa konseye nou ale pi ba ke 18 megapiksèl. Konsèy mwen pou nou, ale nan 18 pou nou ka rive nan pi wo, pi wo, pi wo. Paske tant e ou gen yon kamera kòmsi ke ki gen 18 megapiksèl oubyen 20, 24, m panse ke ou gen plis bon detay ladan yo. E toujou, lè n ap kòmanse, jan m di nou an, fokis sou 18 megapiksèl. Paske nou pa gen gwo kòb, nou pa ka kòmsi ka al twò fò nan 32, nan sa k pi wo yo tou. E dezyèm kamera, m panse ke nou ka kòmanse avèk yon T3i. Sa k fè m konseye T3i an, m wè T3i an pi avanse ke T3. Li gen pi bèl fòma ladan l ke T3, paske m kwè li touch, m kwè li rotatif. Sa vle di ke m panse ke li vrèman enpòtan nou ka kòmanse avèk yon T3i. Nou ka kòmanse avèk yon T5, yon T5i. E se de kamera kòmsi ke ki gen menm megapiksèl, yo fè videyo tou, m kwè videyo yo filme 1080p, yo pa 4K. Nou ka kòmanse tou avèk yon T6, kamera de rèv mwen, kamera m te renmen anpil lan. Sa se te kamera pa m, se kamera m te konn ap itilize. A tout ke m achte yon lòt kamera ki se yon Canon 6D, m te toujou ap itilize Canon T6. So, m konseye ou menm toujou kòmsi ke gen yon rèv pou yon kamera ou renmen. So, si w gen yon kamera de rèv, ekri l nan kòmantè lan. Paske ou ka genyen l nan tèt ou, ou ka achte l, kamera de rèv ou a, ekri l nan kòmantè la, epi m ap kite yon bèl ti emoji pou motive w plis chak jou, lè kòmsi ke m konnen ke gen yon moun ki gen yon kamera de rèv, epi li ekri non l nan kòmantè lan. So, m panse nan nouvo videyo an, m ap site non moun ki gen tout kamera de rèv yo a pou m ka voye big up pou yo, paske lè konsa m ap motive yo anpil pou yo ka achte kamera de rèv yo a. So, m ap di w mèsi anpil avèk ou menm ki toujou ap gade videyo an. Si w poko abone, sonje fè sa. Si w poko like, sonje fè sa. Ou menm ki poko ekri sa nan kòmantè lan tou, sonje ekri non kamera de rèv ou a. E yon lòt konsèy ankò, lè ou gen pou achte objektif pou kamera. Lè n di objektif lan, m ap pale de lens, ki se 18 55, ki se 50 milimèt, ki se 75 300. So, avantaj ki genyen nan kamera sa yo, ki sa m sot site yo la, ki se SL2, T3i, T5, T5i, e T6, T6i. So, m rive la avèk nan la, paske sa k fè m konseye nou achte kamera sa yo, e se paske se nan Canon mwen menm m plis afilye. M pa afilye nan Nikon, m pa afilye nan mirrorless yo, m pa afilye nan ibrid yo. Sa vle di ke se kamera ke mwen menm itilize, m konnen ke avantaj yo avèk dezavantaj yo, nou ka kòmanse ladan yo. E anplis tou, yon konsèy, lè w ap achte kamera, fokis kòmsi ke antouraj ou ki nan domèn fotografi an deja, ki sèvi avèk kamera, kòmsi yon mak ou konnen ke yo itilize. Paske lè w fin achte kamera sa, yo ka ede w nan parametre l pi rapid. E anplis tou, yo ka toujou gen menm batri an ki itilize avèk kamera pa w lan, ou ka gen pwoblèm batri pi devan, epi ou tcheke youn, yo di, a, m gon batri la ki pa itilize, ou ka prete l. So, se yon konsèy, lè w ap achte kamera, ou ka toujou verifye team ou pou konnen ke èske yo sèvi avèk kamera sa deja, konsa l ap ede w anpil. Yon lòt konsèy ankò tou, ke kamera sa yo, yo itilize avèk sistèm wifi. Lè m di w sistèm wifi an, ou ka gen telefòn ou, ou fin fè foto a pou yon kliyan, epi ou annik voye telefòn ou an koneksyone l avèk kamera, ou bay kliyan an telefòn nan. Lè konsa, kliyan an ap gade tout foto yo. M ap kite non e aplikasyon an pou ou, paske mwen itilize l tou sou telefòn mwen, ki se Canon Connect, mwen itilize l. E m ap kite kòmsi ke lyen videyo pou nou ka gade l, kijan kòmsi ke pou nou fè koneksyon an tou. So, mèsi paske w rive nan fen videyo an, kote ke ou t ap tann nou avèk anpil pasyans pou nou te di w ke ki avantaj ki genyen ant Yongnuo e STM. So, lens Yongnuo a, pou mwen menm, m te gen yon lens konsa ki kraze, lè m gade anndan l, m wè li plastik. Sa vle di ke se pa yon lens kòmsi pou mwen ki orijinal. M pa konseye n achte l. Lens STM nan, se yon bon lens, kòmsi ke li vrèman nòmal, li orijinal. Sa vle di ke lè w fè yon travay avè l, lè w fè foto a, ou fokis foto a, kote w fokis lan, se la li ba ou l. Lè w fè foto avèk Yongnuo a, ou ka fokis yon kote, epi lè w al sou laptop ou, ou mete kat memwa la nan laptop lan, ou wè foto an pa de kalite. Lè w ap choute tou, m konseye w choute an RAW ke JPEG. Sa pral depann de ou menm e de ki foto w ap fè. Si se yon fotograf ki gen pou travay, ki gen rèv kòmsi pou vin yon fotograf pòtrè, yon fotograf peyizaj. So, selon mwen, nenpòt foto ke ou ta sipoze ap fè, ou ta sipoze fè l an RAW. Menm aplikasyon sa, li ouvè foto an RAW. Li vrèman bon, ki se Canon Connect, se yon bon aplikasyon. So, mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo a jodi an, kote ke ou poze m anpil kesyon sou ki bwatye pou kòmanse. So, m konseye w bwatye sa yo, paske se avè yo kòmsi ke mwen menm, m gen patnè m ki nan team mwen, ki genyen yo, m itilize yo, m wè avantaj yo, m wè enkonvenyan yo. So, m ap vini avèk nouvo videyo pou nou, kote ke m pral pale w de kamera full frame yo, avèk kamera sa yo m sot site an, ki avantaj yo, avèk enkonvenyan yo. Paske yo chak gen avantaj pa yo, ke yo chak gen avantaj pa yo. Se sa fè kòmsi ke m konseye w pou kòmanse, pou debite, apre pou gen pou chanje bwatye. Sa vle di ke avantaj ki genyen tou lè w kòmanse nan kamera sa yo, e objektif sa yo, ki se lè m ap pale de objektif, m ap pale de lens, objektif sa yo ou ka itilize yo nan menm kòmsi kamera w gen pou genyen. Lè w achte yon objektif ki gen pwen wouj, paske nan kamera full frame yo, se prèske lens sa yo ki itilize. Sa vle di ke menm objektif sa, ou ka itilize l nan materyèl ou gen pou achte pi devan yo. Paske tant w ap avanse, se tant w ap fè frekantasyon, w ap gen eksperyans e w ap vle avanse pi devan pou toujou pouse. Paske mwen menm ki ap ansenye w kèk konesans la tou, jiska mentnan, mwen toujou an preparasyon, m toujou ap aprann. Sa vle di ke m pa janm sispann aprann. E sa fè kòmsi ke m ap di mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo a jodi an, kote ke nou rive nan fen videyo a. Si w poko like, sonje fè l. Si w poko abone, sonje fè l. Epi kite nan kòmantè la pou mwen non kamera de rèv ou a. Pa bliye. So, mèsi, à la prochaine. Peace.